a nenpòt jan non apa. Mwen, ta sanble mwen m prèske swe la. Sèvèt mwen. Oh! Shit! Jan m bat solèy la, gad jan m jwenn yon kòb atè. Se Bondye renmen m vre. 60 dola ankò. Yo, sa k ap fèt menm? Bon, m poze. Yo, ou konn ki pwoblèm ki rive m la menm? Sa k rive w la? Kèt, tèt mwen cho la menm. Yon kòb m genyen menm. Ki te nan pòch mwen menm. Ban di m fwa pase ak kèk ougan, manbo, oubyen man bagay se sa sou mwen menm. Konnen l pèdi. Ki kote? Ah, sou wout la menm. Yo, yon bagay ki te la pou fè m yo 3 mwa, menm. Sa fè m pou 3 mwa. A peyi tout di sa, w pèdi gwo kòb sa menm. Bagay terib nèt monchè. M gen gwo pwoblèm monchè. Ah, si m te jwenn li menm, yon pen m t ap pran. Kot nou te ka separe la nou li a monchè. Bon kanpe la, e pa anyen n ap fè, n te ka bon bagay kanmenm. Anben, n al gade kote n ap wè l. Yo, sa k genyen menn, m pa vle al repase sou wout la ankò menn, paske kwa jodi a e pa jou chans mwen ye, m pa vle al pèdi plis. Kwè m ale la, m pèdi mayot sou mwen an. M ka ale. Sa ou pral gade men m ap rete nou la menm, sa w jwenn w a pase di m. M pral gade pou m. Anyen pa gen chalè non menn, m ap tann ou baz. Mak Toye la, Jibril. Yo, m tou deja gen pwoblèm mwen deja menn. Sa w ap eksplike m yon bagay, eksplike m li byen menn. Sa w konnen sot rive m la. Detan m ap pase lòt bò a menn, sa w konnen, m te tou pa t sonyen, m pa t menm gen kòb pou m pa t menm gen kòb pou m manje menn, m jwenn 60 dola atè. Ban m wè kòman 60 dola fèt menn. Yo, e kòb mwen gen menn li ki pèdi a pa. E bon Bondye t voye pou mwen la wi. Yo, sa w ap priye w mèt priye l fò wi menn. Di Bondye mèsi a pa. Sezi, jan m pa t sonyen la mesye m arive jwenn yon kòb atè. M al esplike nèg la m jwenn kòb la atè pou nèg la chwazi di e pou li l ye mesye. A, aswè a gèlè a dlo bouch mwen m ap dòmi vre.